Bonjou, bonswa tout abòne fidèl Tekno TV yo. Ebyen, jodi a nou kontan avèk ou pou yon nouvo videyo kote ke nou vin pale ou de live Paryaj Pam gen ke li pral fè jodi a, jan nou wè l la. E jodi a 25 fevriye, ebyen se jou ke e Paryaj Pam li menm li te pwopoze live li an. 25 fevriye e Paryaj Pam pral live sou Instagram. Instagram a 6 jè. E chak moun ki gen chans, ki pral gen chans e konn kòd pwomo sa, e ou pral benefisye e 250 goud. Jan nou wè l la, e w ap benefisye 250 goud. Ebyen, e live sa li menm l ap fèt a 6 jè, e amatè bòlèt yo, e moun ki jwe anpil nan Paryaj Pam yo, pral gen chans e genyen 1 milyon goud, e se gwo pri Paryaj Pam li menm li genyen, li pral bay jodi a la. Jodi a, Paryaj Pam pral bay 1 milyon goud, 1 milyon goud nan tiraj ke li pral fè a. Ebyen, mwen mande w pou kapab abòne chanèl sa, pou rete enfòme. E petèt ka se ou menm ki gen chans jwenn 1 milyon goud sa, mwen mande pou kapab abòne chanèl sa, pou rete enfòme e pou kapab jwenn kòd pwomo a, pou ou menm ki pap gen chans jwenn 1 milyon goud sa, men kanmenm w ap sove 250 goud pa w la pou kapab jwe. Ebyen, e se jodi a a 6 jè sou Instagram, e pa bliye abòne chanèl sa, si gen yon modifikasyon ki fèt, nou menm n ap fè videyo pou nou kapab di w. E san oubliye, e lè kòd pwomo a tonbe, e w ap gen chans jwenn li sou chanèl sa, e si w aktive e aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou pa rate okenn nan videyo ke nou gen pou nou lage yo. Ebyen, sa fè lontan nou pa tande, nou pa pale. E jodi a la mwen kontan e pou m te fè videyo sa pou nou, pou nou kapab benefisye 250 goud sa. Ebyen, pa bliye abòne pou lè kòd pwomo sa tonbe, e nou menm n ap fè videyo pou nou lage l, yon ti videyo trè kout pou nou kapab lage l pou ou menm ou kapab al benefisye 250 goud pa w la, si toutfwa ou pa gen chans benefisye 1 milyon goud la. Ebyen, pa bliye e al enskri e sou Paryaj Lakay, Paryaj Lakay ki se yon bèl sit de paryaj, e pa bliye al enskri sou li avèk kòd parenaj sa ki se WNZKA. E pa bliye enskri sou Paryaj Lakay avèk kòd parenaj sa, WNZKA. Ebyen, ou menm ki ka gen difikilte pou enskri sou Paryaj Lakay, e di nou sa nan yon kòmantè, nou menm e n ap fè yon videyo pou ou, kote ke n ap montre ou kòman pou kapab enskri, e ki demach, e etap yo, bon, n ap ba w etap yo pou wè kòman ou kapab enskri byen fasil. E si ou gen yon paryaj ou ka gen di mal pou enskri ladan tou, ou mèt di nou sa, nou menm, e se pou sa nou la, n ap fè videyo sou sa pou ou, e kòm nou konnen gen anpil paryaj kounye a, gen anpil paryaj, bèl paryaj, total paryaj, e bèl, e Paryaj Lakay, Paryaj Pam, e gen lòt ti paryaj toujou. Bon, e mwen te kontan avèk nou, pa bliye abòne pou ou kapab jwenn videyo nou pral lage, kote nou pral lage kòd pwomo a pou kapab benefisye 250 goud la. Mèsi, mwen te kontan avèk nou.